Hello guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. E ou menm kap gad videyo sa, map diw byenvini sou Zizou Tech TV. Jodi a nan videyo sa, m pote yon bèl astis pou nou. Kote ke m pral aprann ou verifye lè telefòn nan an bon eta. Sitou moun kap achte telefòn dezyèm men yo. E avèk videyo sa, m panse ke lap itil ou pou verifye si telefòn nan an bon eta ou pa. Donk, si ke telefòn nan pa an bon eta, ou sipoze remèt li rapid vit. Donk, kòm dabitid, aprè poz sa, nap tounen pou n prezante w bèl videyo sa. Ok, nou tounen aprè poz la. Jan ke m te di w la, si w al achte yon telefòn, donk pa fè lòt ide, se fè di ki aktive entènèt ou sou li nòmalman, oubyen tou, si ke ou gen yon ti bwat wifi, ou ka al avè l tou, sitou ke si w ap achte yon telefòn dezyèm men, pa fè lòt ide, epi w al konekte nèt sou li, epi w ale sou Play Store. Ok. Lè w fin ale sou Play Store, w al nan bar de rechèch la, ou tape yon aplikasyon ki rele PH Doctor. Ok. PH Doctor. Men l tou moute la. Ok. L ap moute konsa. Men li, etan done ke m gentan gen l sou telefòn mwen, se sa k fè yo ban m posibilite pou m jis ouvri l. Yo pa di m pou m telechaje l ankò. Ou menm y ap mande w pou telechaje l nòmalman. PH Doctor ki verifikatè de telefòn mobil. Ok. Rapid nou prale. Ou pral itilize aplikasyon sa pandan w fin mete l sou telefòn nan, epi ou pral verifye telefòn nan. Nou lanse aplikasyon an. La li parèt konsa. Kisa w ap fè? Ou pral anba ki make OK, I accept. Peze l. Ok, la l ap mande w otorize. Li mande w otorize ankò. Otorize, pi otorize ankò. E vwala. Ok. Ok, li parèt konsa. Li parèt, li ba w 6 opsyon. Ok. Opsyon sa li menm, ke kote ke ou pral verifye si telefòn nan orijinal nòmalman. Se sa opsyon sa pral ba ou. Ann peze l pou n wè. Ok. E vwala. Wè sa l make. Your phone Samsung. Ok. SMG 550 T1 is original. Donk, yo di m ke telefòn sa orijinal nòmalman. M fè ok pou m ka tounen. Ok. Opsyon sa li menm, kisa l fè li menm? Opsyon sa pèmèt ou wè ke tout enfòmasyon de telefòn nan. Modèl telefòn nan, manifakti, ok, hardware a li menm, se modèl telefòn nan, l ap montre w tout size, screen size, modèl telefòn nan, band telefòn nan, tout bagay ok pou hardware. Pou software a li menm, nou pral ladan l. L ap ba w vèsyon telefòn nan, Android version, ok. Anpil lòt bagay ankò ou ka dekouvri apati de telefòn sa. Ok. E pou batri a li menm, nou pral nan batri telefòn nan. Sa w wè la, w ap wè make batri level 52%, ok. W ap wè l make batri, w ap wè l make good. Sa vle di ke batri telefòn sa kòrèk, batri a bon nòmalman. Ok. Y ap ba w kapasite batri a tou. Pa gen pwoblèm. Ok, network test. Ok. La li menm menm, opsyon sa li menm, se apati de Wi-Fi, donk telefòn ou an. Donk si ke l rapid ou pa. Donk si w ap gade byen la w ap wè data state, epi w ap wè l make Wi-Fi connected. Ok? Sa pral depann de jan wifi telefòn ou an rapid konsènan lè ke w ap pran wifi sou li. Donk, si l pa t rapid, ou t ap wè l monte avèk yon ba. Ok? Donk, etandone ke telefòn sa monte avèk 2 ba, donk, egzakteman ke li an bon eta konsènan de wifi a. W ap wè l make net operator, SIM operator, net type, ok, data state, wifi connected. Ok, se tout enfòmasyon konsènan de wifi, donk l ap ba ou nòmalman. Ou wè l make, ou wè l monte a 2 ba. Pou n ale pran yon lòt opsyon. Donk sa se piblisite, pa gen pwoblèm. Advertise, green, blue, micro, speaker. Ok, sa se pou speaker a. Ok. La se verifye, nou pral verifye si speaker telefòn nan bon, l ap ba w yon ti son konsa, nòmalman. Ok. E pou opsyon flash la li menm, n ap teke flash. Epi, n ap eseye limen flash la, nòmal. Donk, tout sa se verifikasyon yo ye. Epi, la nou nòmal a flash nou kounya. Nou pral pran yon lòt. Ok, kisa nou pral pran ankò? Nou pral pran pou mikwo. Mikwo a ka pa mache. Vibrasyon. La, ap verifye vibrasyon telefòn nan nòmalman. Epi, ok, nou fè ok, sa bon. Ok, sa bon. Front cam, touch, hard key. Se pou sansè yo li. Ok. Pou sansè sa li menm. Oubyen ou di kaptè. Akoz de pla men an, lè w mete l, si l desann, vwala. Si w wè l desann, konnen ke sansè telefòn nan bon. Ok. Si w ap byen gade la, ou wè l desann. Ou mete men w epi ou wè l desann nòmalman. Ok. La, sa ok li menm. Ann pran twazyèm nan. Ki se yon sansè toujou. Ok. Sa ok. Bon bagay. Tout sa se verifikasyon yo ye. Ann pran katriyèm nan. Donk, si w ap swiv sa la. Ok. La, sa va verifye li menm. Pase li te, fò l te ka souke nòmalman. Ok, lè m souke telefòn nan, donk, sa va verifye. Ann pran light. Deja m montre w ke kòman w ka verifye telefòn nan si l nòmal. Gen plizyè opsyon toujou. Si w ap gade gen front cam, ok. Gen plizyè opsyon toujou ou ka verifye apati de telefòn ou an si ke li an bon eta. Donk, deja m ap di w mèsi ankò ou menm ki t ap swiv bèl videyo sa. Pa neglije like li epi pataje videyo.